Kijan w ye la menm? Oh, m la wi madanm, mezanmi, gad kòman l vin bèl. Ou wè ou kache w fè bèl moun. Mwen. Pitit, ou pa pase nan baz menm non. Ah, madanm, ou konnen. Yo pa fin tèlman kòrèk pou mwen la, madanm. Poze m an solo. Hey, pitit, tèlman gen zen nan baz la. Di m non, madanm, pat la, ban m zen, ban m zen, ban m zen. Mezanmi, depi avan yè, sèl ou menm ki manke nou nan baz la. Sèl bagay k ap diskite nan baz la. Kisa l ye, madanm? Nou tande yon sèl bagay k ap fè deyò. Nou tande yon bagay yo rele lèzonyon. Sa k lèzonyon? M tande zonyon. Kòmsi m tande pou mari w fè zonyon pou ou. A vle di? A vle di, ou konn tande bagay y ap rele w de bagay ti bèf la? Wi, m konn tande. Pitit, sa pi gou ke ti bèf pou ou. Kisa w di m la? Ban m ti detay de li, ban m ti detay de li. A vle di, m tande nèg la ap niche dèyè pitit. Li pi dous ke fedyo a? Pi gou ke ti bèf. Pi gou, pi gou, pi gou, pi gou. Hey, pitit, bagay sa wè. A di la, bagay sa nou pran nan baz la nèt. Si mari w pa fè pou ou, m tande pa alamòd. Sè ke nèg w pa renmen. Men m te di m pa ka, nou pa ka pati bagay sa. Depi aprè, bay cho wi mwen. Ket, avan yè m gon lide di pou m vin nan baz la men. M di, eh, m pa vini, pa gen anyen pral tonbe, ban m chita, m chita lakay mwen, m nan sou TikTok, mwen renmen TikTok, m di ban m chita nan TikTok pito. Sèlman mwen te sa fè m pa vin nan baz, m pèdi grenn bagay sa wi. Ou pèdi tout ti moman sa yo cheri. Pa sèlman bwòdè konnya pitit. On sèl bagay, wè, wè sa m di w la pitit. Jan w wè m di w la. Bagay la rele zonyon. Pa bliye sa m di w la non. Zonyon wi, zonyon. Sa vle di nèg la ap niche. Tout medam yo konnen sa. Sèl, bon m di. Sèl mwen ki te manke, jan m tande van. Bon, sa bagay sa yo di la ou menm Angela? M pa tèlman rete non pitit. Kote w vire la menm? Ah, m pral nan, m pral nan. Konnen tout lari a, lari a bon mwen, tout lari kote bon mwen. Men jodi a pran lari, m gen tan pa wè. Jodi a dimanch li ye wi, ok li ye wi. N ap kwaze pita oubyen? Dakò madanm, pa gen pwoblèm non. Men pita la. Ok. Sa bagay sa yo di la. Oh. Zanmi Estela di m konsa ke yon afè de zonyon pi bon pase ti bèf. Kòm tande mari m di m konsa li renmen m. Jodi a m ap gade pou m wè. M ap eseye di l sa pou m wè. M ap gade m wè si l ap fè l pou mwen. M gade m wè si l te ka fè zonyon. Tande l pi bon ke ti bèf. Jodi a lè l vin la m pral mete sa nan bòl li pou l fè l pou mwen. Paske bagay sa yo yo bon tout moun goute men fò m goute l tou menmen. Sè mwen nan baz la pa goute li. Kisa m ye la menmen? Lè l vini la fò m tou pran l. Pou m wè si l pa renmen m vre. Si l pa renmen m vre. La chak l ap oh m renmen w, m renmen w, m renmen w Cynthia, m renmen w, m renmen w. Jodi a m ap fè l fè ti jan jan bagay sa dous. Jan y ap di m li la genlè l dous anpil wi. Lè l vin la pou m fè li fè zonyon pou mwen. zonyon. Men yo vann zonyon nan boutik ou deyò a la. M pa renmen lè m ap di w yon bagay w ap pase. Oh men cheri ou di m zonyon. Zonyon ou pa konnen nan boutik yo. Lè fin fè manje ak zonyon chak jou. Men lè m di w zonyon w ap mande m esplikasyon an pi byen m ap ba w esplikasyon an. Ebyen esplike m m ap tande w kounya la. Bay niche bouda. Kòman niche bouda? Li pi dous ke ti bèf. Oh kaka mesye. Ah moun se m konn manje twalèt. Oh, men w pa renmen l vre cheri? Ah e sa e sa ki rele renmen an? Wi, si m di w fè yon bagay men w pa ka fè l, mwen konn sa w ye la w pa ka fè l. Avè bouch mwen manje a pou m souse dèyè w. E e e e lè konn ap fè ti bèf wi, wi, pa fè pa fè mwen se pa bagay sa non, ou fè m nève la, dja m soti nan kay ou ba ou. Sa m di l pou fè niche mouda m pou mwen pa ka niche mouda m pou mwen. Oh oh. Yo, yo, m ba lò, lò gen lè pase pou m salye m non, men. Ah, ou konnen men, nou poze men. Kon sa ye men. Poze men. Pwoblèm. Ki pwoblèm ou genyen men? Ah, monchè. Sa madanm ou men? Ah, monchè men. M fè m rive lakay la baz. E pa bagay pou m ta di w non men. Non, ou ka di m. M fè m rive lakay la men. Manmzèl di m konsa, li gon bagay pou l di m. M pa konn kisa men. M di l esplike m. Li di m konsa, oh, pou m fè zonyon pou li. Oh shit! Zonyon an. Pa bon konsa, li di men. Oh, pou m niche tou kaka li papa. Oh! Kote w pa ka fè la men? Oh! Sa w vle di la, ou konn fè l tou men? Oh! Se yon bagay k ap mennen nan moman an la baz. Ah ben, ou konn manje kaka? Oh shit! Ah monchè. Oh! Yo, m panse se yon bagay ou ka fè monchè. Oh! Mesye, mesye, e menm nou, nou konn manje twalèt mesye ak dòmi. Ah monchè, ou pa bezwen di tout bagay. Ou bagay ou ka fè monchè. Ay si madanm ou vin jwenn mwen, mwen ap bay sèvis ou papa.